No, porque fue. Mesye Johan. Wi. M ta vle di w yon bagay. Oh, ou pale avè m non cheri. Ou mèt pale avè m wi. Sa w di? Madanm mwen pa la, ou mèt pale, madanm mwen pa la. Bon, e mwen avè w nou de k nan kay la. Wap bay tande koze! Pa enkyete w non, men lè se yon bò nou ye, pa bezwen, pa kite moun pran w sou pyèj non. Pale avè m, sa w di? Bon, w di w anvi di m yon pawòl, w konnen w pa vle pale. Madanm mwen pa la, ou mèt pale, ou pa bezwen pè. Ou anvi fè ti bo mwen? Hein? Wap bay tande koze! Non, si m anvi fè ti bo pou ou? Wi. Se sa w anvi, se sa w anvi m fè? Bon, madanm mwen pa la. Depi lontan m ap di w sa. E si madanm ou ap parèt? Ban m di w ti pawòl. W ap travay nan kay la toujou, mwen kenbe w. Madanm mwen fin mete w deyò lontan. Ou sipoze peye m pou sa. Se mwen k ap travay la toujou. Non, non, cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w, bebe. Non, sa w wè a e pa sa. Cheri, a. Cheri, e pa vre. E pa vre, sa w wè e pa vre, bebe. Cheri, ou konn m ta fè yon bagay sou ou konsa? Ou pa konn demwazèl la se yon bòn li ye? Se yon pay ki nan zye li di m retire pay la pou li, wi. Ah, nan zye l oubyen nan bouch li pay la te ye? Zye l t ap soufle l pou ou. Konsa, yon bòn wi bebe, yon bòn li ye wi bebe. Oh, se vre. Bebe, cheri sa w fè konsa? Ou wè sa w fè? Ou wè sa w fè madanm mwen mete m deyò, m ap fout ou deyò tou. Ou fout soumoun pase ki. Ou wè sa w fè madanm mwen met pwoblèm avè m, m ap fout ou deyò nan kay la. M vle chita pou nou refè sa nou t ap fè a pou mwen silvouplè. M pa vle, ou wè si nou pa vle m kase tèt an nou 3 kote la. N ap chita pou nou refè sa nou t ap fè a pou mwen silvouplè. Cheri m di w sa e pa vre bebe m pa fann nou pa ta fann son son Dakò bebe. Se dèyè l t ap netwaye. Cheri, sa m wè a e pa sa pa vre. Chita pou nou refè sa nou t ap fè a pou mwen. Ou pa t ap retire yon pay nan je l? Yon pay m t ap retire pou li bebe. Cheri, retire l nan je l pou mwen silvouplè. Chita. Retire l nan je l pou mwen silvouplè. Demwazèl la se pandan l ap netwaye dèyè a. Ou tande? Pandan l ap netwaye dèyè a, kounye a nan pye seriz la, gon pay seriz ki tonbe nan zye l. Kounye a pandan m chita la, li rele m, li di m konsa, chita, l ap chita la pou m ka retire pay la pou li. E pa vre bòn nan? E pa anyen nou t ap fè non madanm. Cheri, ok, diskou ban mwen an, m bwè l, pa vre? M di w refè sa nou t ap fè. A kounye a. Bebe, pay la gentan sòti, kòman m pral soufle zye l pou m. Ou pa wont, m ba w travay. E pa M ap tiye vè nan vant ou. Kounye a la se ak mari m pou wè pou kouche. Rekonpans lan se mari m pou wè pou pran nan men m, pa vre? Bebe, pa di sa bebe. Oh Bondye papa Jezi. Bebe, ou konnen mari w pa fè bagay konsa. Non, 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 m pa nan mari m pa fè bagay konsa. Silvouplè, refè sa nou t ap fè a. Kisa m t ap fè kounye a? Sa nou t ap fè a. M pa fè son pay m t ap retire. Cheri, retire pay la pou mwen. Pay la gentan sòti bebe. Non, li pa sòti. M potko wè l sòti. M potko wè l sòti. Bebe, ou pa konnen mwen bebe. Ou menm ou wè li sòti mwen m pa wè li. Bebe, ou konnen mwen renmen w bebe. Ou panse m t ap twonpe w bebe. Ou renmen m epi bòn nan pran. E pa vre madam, son pay ki t ap retire nan je l. Bebe, son pay ki tonbe nan je l, li di m retire pay la pou li wi bebe. Non. A vle di yon pay pou retire. Yon pay, non, m pa renmen wont lanmoun sa. Ou panse m ta pral tou avèk yon vye bòn bebe? Vye bòn, si w wè sa bòn nan ka pi dous pase m. Bebe, pa di sa non bebe. Si w wè sa bòn nan ka pi dous pase m. Bòn nan, èske yon pay m t ap retire pou ou? Si m ba bòn nan travay la. Pale verite bebe, pale verite bòn, e pa se yon pay m t ap retire pou ou. Reponn! Son pay li t ap retire nan je m mwen madam, se pa anyen. Cheri, silvouplè, m pa vle fè san gaye la. Bebe, m pa vle pou jis de pè vin fè konsta isi a. Bebe, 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 ki san, bebe, san. Silvouplè, refè sa nou t ap fè ak mwen, silvouplè. Bebe, tande, bebe, bebe, bebe. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Refè sa nou t ap fè ak mwen, silvouplè. Bebe, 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 vini, bebe. Woy, retire pay. E pa pay nou t ap retire? Retire pay la pou mwen, silvouplè. Bebe, mwen esplike w, bebe, mwen esplike w, bebe. Silvouplè, retire pay la pou mwen, silvouplè. Bebe, bebe. Retire pay la pou mwen, silvouplè. E pa pay ou t ap retire nan je l. Mwen menm, menm gon pay ki prèske pete je m la, m pa janm wè moun retire l pou mwen. Sa vle di kounye a la, bòn nan, se ou pou retire pay ki pou li. Kounye a lè m pa la, vye kabann nan antrave, vye sofa yo mele, mwen m konnen m gen bòn lakay la, sa l ye, matlòt mwen m gen nan kay la, pa vre? E pa anyen nou t ap fè, madam, se pa anyen. Se yon pay li t ap retire nan je m pou mwen. Pa gen pwoblèm. pwoblèm non cheri, pa gen pwoblèm chouchou. M pa pral nan diskisyon avè w, paske e pa kadejak li fè sou, e pa men w mete. Men kòman, m pa fè anyen non bebe. Se desizyon nou, si nou vle pou n fè yon bagay, m pa ka defèt li. Si plas li pa la, enben cheri, m pa ka fè anyen pou ou non. Ret ake bò nou, mwen menm m ale. M pral pran malèt mwen, m kite kay ou. Bebe, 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 bebe. Non, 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 non. M pral pran malèt mwen, m kite kay ou pou ou avèk bòn ou. Pa vre? Se sa w bezwen. Se ase m pa ase pou ou, se bòn ou ou santi w pi alèz avèk, pran bòn ou. Pa vre? Nou fini. Ok. Kòm ou di yon bagay, se pa ou t ap retire, se ou t ap retire. Dènye opsyon la. Nou chak la ap fè yon bagay. Bebe, kisa? Si w pa fè sa w t ap fè a la, m ap fout ou deyò. Bebe, ki kou mwen pral deyò, bebe? Manzè menm m ap pike manzè. Sa vle di, degaje nou. Bebe, kou w ap mete m deyò, kote m prale, bebe? M pa konnen, ou pral anba polis, se la, kote w pral ka rive a, ou prale la. Manzè menm m ap retire l nan ras. Degaje nou. E pa pay ou t ap retire nan je l? Retire pay la pou mwen. M bezwen wè de je m. De nanawèt je m bezwen pou l ban m w ap retire pay la. Se sa m bezwen. Mwen m retire pay la pou ou bòn nan. Se pay la m bezwen pou n retire. M pral deyò pou ou, yo di pou m retire pay la pou ou, m pral deyò pou ou. Retire pay la pou mwen silvouplè. Bon m retire pay la pou ou. Jesus! Nou pa sou sa. Kisa, kisa, ou menm ou bezwen mouri, li menm li pral anba pon an. Mwen m pap dwe deyò, m pa pral deyò, m pa pral deyò bebe. Anben, ben deside w. M pa prese, m ap tann nou. Dja bebe yon ti bo m ta fè pou li, yon ti. Mèt bo bebe. Kontinye bo cheri. W ap mete m deyò bebe? Kontinye bo cheri. W ap mete m deyò? M ap ba w, m ap ba w ok bebe, m ba w verite, pa mete m deyò. Yon ti bo m ta fè pou li. Ok, pa gen pwoblèm. M fè ti bo a pou li pa mete m deyò. Kontinye bo, kontinye bo. M fè ti bo a pou li bebe. Oh, e pa ou t ap retire. Kounya se bo. Mwen ni dja bebe. Ok, pa gen pwoblèm. Dja bebe. Bon travay. Bon bebe. Oh, oh, non, ou depase. Bon bebe. Wi, ou bon. Mwen ale bebe. Ou mwen ale. Mèsi bebe. Ok, dakò, pa gen pwoblèm.